Bonjou, bonswa tout moun, kèlkeswa kote n ap gade videyo sa, yon gwo salitasyon pou nou chak. M ap di mèsi a ou menm ki deja abòne e mèsi a ou menm tou ki poko abòne ki pral fè sa kounya. Paske si w vle rete enfòme, ou gen enterè pou abòne ansanm ak chanèl sa. M ap salye tout zanmi, tout fanatik, tout sipè branche, tout fan serye k ap tande m, sitou moun k ap viv Repiblik Dominikèn, Etazini, moun ki nan dyaspora. Men pi presizeman nou prale avèk moun ki Repiblik Dominikèn yo, paske m gen yon mesaj espesyal pou yo aswè a. Malgre m te deside mwen pa t ap pale de sa, men toujou nou bay priyorite o priyorite, paske petèt nou te ka vin pale de lamou, nou te ka pale de anpil koze ki pa t ap fè pwa sa nou pral pale de li aswè a. Sa k pase? Gen bagay anpil nan nou pa konnen. Gen anpil bagay nou pa aprann. Nou se yon pèp ki nayif, nou kwè tout sa moun di nou. Kòm mwen menm mwen la pou m di laverite, rien que la vérité, e se pou sa nou fè m kredi, se pou sa nou fè m ti moso konfyans ke nou fè m nan, e mwen kwè ke li bon pou ke se mwen menm ki pataje avèk nou sa m ap pataje la. Sa m pral pataje avèk nou la, se pa yon kesyon de nou vini, nou joure dominiken, nou fè bri, nou fè gwo estera, nou fè gwo pale anpil, kwè m si nou vle. Li p ap pote okenn solisyon. Kwè m si nou vle, li p ap pote okenn solisyon. Men tande sa m pral eksplike la yo, nou pral konprann. M resevwa yon mesaj jodi a. M pral pataje l avèk nou. Lè m fin pataje mesaj sa, epi m prale nan manman bagay la pou m eksplike nou kote m vle ale, sa m vle ke nou aprann, e kwè m si nou vle, m pral fè yon ti istorisite ansanm avèk nou, m panse k ap fè nou dibyen. M ap rafrechi memwa nou, e sa pral pèmèt ke nou desann sur tè, gen de bagay ke nou pran yo sou yon lòt ang, paske ang nou pran bagay yo, yo pa sa ditou. Gon ang moun k ap viv Repiblik Dominikèn, gon ang yo wè nan Sendomeng, gon lòt ang nou pa wè. Ey, m ap mande nou silvouplè mete pye nou sur tè. Paske, wè la, mwen vle ke nou desann sur tè pou nou konprann ke sa n ap gade a, sa nou wè yo, se pa sa yo ye. Ok? M renmen nou anpil, nou konn sa deja. Lanmou ke m gen pou nou, li depase tout sa w konnen k genyen. Mwen renmen Ayiti, m renmen Ayisyen cheri m yo ak tout defo yo. Malgre pafwa li difisil pou goumen avè yo, li difisil pou fè yo tande rezon, li difisil pou ba yo disiplin, li difisil pou di yo korije lavi yo. Men an depi de tou, m rete Ayisyen, nenpòt jan w pran l lè y ap kritike Ayisyen, yo tou mete m nan lo a. Sa vin fè m pa ka ekskli tèt mwen, m pa ka retire m pou m di m pa Ayisyen ankò. M mèt fè sa m vle, m ap rete Ayisyen. Men y a une chose, mwen jis bay tèt mwen plis disiplin, e mwen korije kaye m epi m avanse. E sa, li pral fè nou dibyen. Guys, gen koze wi. Ann al tande. Si w poko abòne, w apèn rive, pataje pou nou silvouplè. Kite yon like nan videyo a, kite kòmantè pa w, ann ale. Ann al tande. Hermano, ¿por qué no quieren haitiano aquí? Lo que pasa es que los haitianos están haciendo mucho daño a los dominicanos. Ya se están pasando de las rayas. Si no lo sacan, lo que tienen es, pues lo vamos a sacar nosotros adentro ahora. Ahí está Alex que dice que resuelve aquí. Hombre, nosotros, si no, ¿Cómo fue? No puede, nada. Hasta el día 15 de diciembre que vamos a ir con él. Oiga, si Alex se le puede haitiano de eso, haitiano de eso, es capaz de mochar el gato y mandárselo al síndico allá al ayuntamiento. La cabeza de Alex, si se le falta haitiano de eso, Alex no tiene fuerza solo aquí para pegar contra el caco. Pero nosotros no metemos, sí tengamos fuerza a lidiar con ellos. Sea palo, sea trompa, sea cuchillo, sea balazo, o sea como quiera que sea. Pero lo que no queremos es malditos haitianos. Estamos cansados ya de esto. ¿Hasta cuándo va a dar plazo? Le damos plazo hasta el día 15 de diciembre. Como mucho, como mucho. Oiga, para que el síndico de Santiago tome sus decisiones y su tiempo. ¿Cómo puede sacar un poco de esta gente de aquí? Ok, gracias, hermano. Ave Martínez, estamos aquí reunidos entre todos, que tengamos que sacar los morenos de aquí, los haitianos que nos tienen a coger la loma. 600 haitianos en la avenida, pasa los domingos por aquí para que tú veas. Ah, ve, Ale, ¿dónde viene? Ale, ¿qué es lo que pasa con los negros? ¿Qué es lo que pasa con Mire, primeramente ustedes saben que la alcaldía, con el chico que tiene, estamos manejando el tema de los haitianos en la ciudad. Tienen que mandar Pero le queremos un llamado al gobierno, que por favor no permita que esos haitianos que vienen de Haití vengan a invadir el mercado con lo que están trabajando. Ya ustedes están dando un plazo de cuántos días? De 6 días, lo mínimo. Esto es la avenida Valerio. A la otra semana van todas. Donde se venden los plátanos. No, lo que está legal, el problema, lo que En la otra semana, el que no tenga papeles va para afuera, si no la sangre va a correr por los contenedores, Abel Martínez. Misye di l bay 6 jou nan Avenida Valeria, si nou pa kite zòn nan la nan 6 jou, e sa n pran se pa nou, se san k ap benyen nan lari a. Haciendo cosas malas aquí en el mercado. Atracando los fines de semana, los domingos. Atracando los domingos aquí en la avenida Valerio y en la 16. Si quiere, venga para que usted vea que los haitianos nos tienen a coger la loma. Si no matamos 60, usted es culpable. Ok! Sa w sot tande la, li pase jodi a. Gen yon lòt videyo, m kwè ke l te la deja, e se sa ke m ap sonje, ou m pa konnen si l apèn fèt. Men m sonje m te wè yon videyo konsa. Si l ta pase, m ap pale de dezyèm vèsyon, e pa sa yo, sa misye te di l ba yo 6 jou a. Se li m panse ke sof mwen te genyen l deja, m pa sonje. Men sa yo bay jiska 15 desanm lan, li pase jodi a, dimanch ki se 4 desanm lan. Tande byen, silvouplè, prete m atansyon. Dominiken yo di, e nan mache sa a, si. majistra Abel Martinez pa retire Ayisyen yo la, yo pral kòmanse touye Ayisyen, e y ap touye yo ak zam, manchèt, tout sa yo kwaze, e yo menm plenyen gen yon gwoup Ayisyen k ap fè, k ap vòlè, elatriye. Tande byen wi! Rale ti chèz ba nou chita. Paske nou konnen, mwen souvan di, la vérité, rien que la vérité. M ap kontinye di nou sa, m pa janm kwè nan bòz, e m pa janm kwè nan voye monte la a. Ou wè sa w tande la, kwè m si w vle, e levanjil li ye. E si m ta fè yon erè, m ap kouri vin la pou m di ke m te fè yon erè. Men kwè m si w vle, depi w tande nou pale la, se levanjil. Ban m fè yon ti istorisite, an nou fè yon ti, an nou, ann al tounen paj listwa. Yè swa, m te pale de e byen ke nou te fè pou Repiblik Dominikèn, e an 1930, sèlman 18 jou, 17 ou 18 jou aprè e monte o pouvwa de prezidan e Trujillo, e ben gen yon siklòn ki te pase, San Zenon, e ben ki te kraze Santo Domingo. 2 a 8 mil mò, e se nou menm avèk 7 avyon, yon bato, ak lòt mwayen ankò nou te pote rad, medikaman ak anpil lòt bagay. Nou pa janm repete sa. Ayisyen, nou tèl, nou pa menm konn istwa sa. Nou pa menm konnen l. Ou wè m vin di nou li yè, dayè m di sa, m se yonn nan moun ki pa t konnen ti bout istwa sa. Pas poukisa? Paske listwa lakay nou gen bagay yo kache. M ap mande èske yo menm mete, se nou menm ki te pote, sa pase 3, 3, 3, epi disi, sa pase 3 septanm, 3 septanm, siklòn nan pase ravaje, 5 septanm nou te gentan rive pou nou pote sipò ba yo. Yo pa repete sa, nou pa janm repwoche yo de sa. Poutan 10 janvye, 12 janvye padon, 2010, eben, e gon siklòn ki, e pa yon siklòn, yon tranbleman de tè ki ravaje nou. Tranbleman de tè a ravaje nou jiska prezan. Y ap repwoche nou. Yo di se yo ki te premye. Yo di yo sipòte nou pase tout peyi. Nou di yo dakò. Yo toujou di ke, e sanble nou, nou, yo toujou raple, ò, te gen masak, te gen sesi, nou touye konbyen, sesi, sela. Ban m fè yon ti rapèl pou nou. M di nou, 30, Prezidan Trujillo monte o pouvwa. E 2000, e 1930, padon. 1930, misye monte o pouvwa. Sela ve dire ke misye monte o pouvwa e nan out. Misye monte nan mwa out. Eben, kèlke jou, sèlman 17, 18 jou apre, peyi a pran yon frap. Tande byen, peyi a pran yon frap, yon siklòn. Nou pote sipò ba yo. 7 an pli ta, 7 an pli ta, Ban m raple nou. Genyen yon masak ke anpil nan nou nou tande pale. Trujillo, Trujillo, Trujillo te masakre, masakre. Men se kisa bagay sa te ye? M ap fè nou konnen ke Trujillo se te pitit pitit Ayisyen. Si nou pa t konnen. E nan bò papa l. Misye se pitit pitit Ayisyen. Prete m atansyon, silvouplè. Ay, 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 manman, manman, manman. Trujillo, misye pa t renmen Ayisyen menm yon segond. Menm yon segond. Pi gwo pwoblèm misye te genyen se yon grenn Ayisyen Repiblik Dominikèn. E nan rezon sa a, an 1937, e yo kòmanse sa yo rele Massacre del Perejil, Massacre du Persil. E se kisa sa ye? Masak sa a li te dire 6 jou. Toutolon fwontyè ayisyano-dominikèn nan, sòlda, sivil, le pèp dominiken, yo te gen otorizasyon tiye tout Ayisyen ke yo kwaze. Antre 20 a 35 mil Ayisyen mouri anba men Dominiken. Pou yo te byen, pou yo pa t touye Dominiken, nwa, yo te gen yon kesyon. E se rezon ki fè ke yo rele masak la, Masak du Persil, Masacre del Perejil. Li difisil pou yon Ayisyen pwononse Perejil. Eben, lè yo kwaze avèk yon Dominiken nwa, yo di l pwononse sa plizyè fwa. Pereji, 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 pereji. Epi, li pral depan de jan yo pwononse l. Si se yon Dominiken, nou gentan konnen l ap pwononse l byen. Si se yon Ayisyen, menm si l te fè anpil tan la, li ka toujou gen difikilte pou l, a repetisyon, pou l di l byen. E rapid, yo met manchèt sou li. E nan tout kwen fwontyè yo, san Ayisyen t ap koule. Pandan 6 jou. M di nou pandan 6 jou, plis pase 30 mil Ayisyen pèdi lavi. M pa bezwen di w kèl masak, kèl kri, timoun, fiyèt, depatcha moun. Anpil Dominiken lè y ap pale de sa, yo wè l tankou se anyen. Dayè yo pa janm repete sa. Okontrè, jodi a, anpil Dominiken di yo bezwen yon lòt Trujillo. Si w pa t konnen sa, anba anpil kòmantè, yo di anpil dirijan k ap pase la se yon seri de dirijan iresponsab. E yo mande un autre Trujillo doit renaître. Ou doit naître. E n ap poze tèt nou anpil kesyon. Èske nou pa nan wout pou nou pran yon masak? Èske Ayisyen k ap viv Repiblik Dominikèn poko konprann ke lavi yo an danje? Men poukisa genyen tout Ayisyen sa yo ki deside vin envèsti Repiblik Dominikèn? Poukisa nou deside envèsti tout lajan m wè n ap envèsti la nan yon peyi kote yo pa renmen nou? Sa a, m ap poze tèt mwen kesyon sa a. Pandan jounen an la, mwen poko ka jwenn repons lan. Mwen ta renmen ke anpil nan nou, nou mete tout emosyon nou de kote pou nou pale pou de bon antanke moun. Tande. Nou nan yon peyi, nou dakò ke peyi nou pa bon. M dakò. Mwen menm, m konsyan ke peyi a pa bon. Peyi nou pa bon. M dakò ke peyi nou pa bon. Men, pandan n ap boure enstabilite politik ap voye nou, majorite nan nou vin plonje Repiblik Dominikèn, oubyen Sendomeng jan nou di l, kote ke yo pa renmen nou, yo pa vle wè nou, nou se nèg, yo gen difikilte, yo di nou santi fò, yo ban nou tout non. Men, tande, pandan n ap boule, n ap goumen pou n vini, epi n ap boule lakay nou, nou pa kwè ke a nenpòt kèl moman n ka pran yon lòt masak ankò? Èske nou panse n ap gen moun pou defann nou si ta gen yon lòt masak? Paske anpil moun yo di konsa, jodi a gen teknoloji pa ka gen yon lòt masak ankò. Èske w gen ide de konbyen Ayisyen k mouri sèlman nan kèk jou sèlman nan mouvman sa k sot fèt la? Ou pa gen ide. Wè sa k sòti a la limyè, se sèlman 20 pousan, 15 a 20 pousan nan zak malonèt migrasyon, lame, lapolis Repiblik Dominikèn fè sou Ayisyen nou genyen. Rès yo nou pa genyen yo. Dayè, mwen di nou sa deja, gen yon zanmi ki rapòte m, yo wè kamyon migrasyon ap rantre nan simetyè. Al fè kisa silvouplè? Èske gen moun ki ka eksplike m? Èske anndan simetyè a gen Ayisyen ilegal? Non. Mò y ay jete. Èske nou tande sa m di a? Nou se yon pèp, nou souvan di nou se Sen Toma. Soti 18 desanm pou rive 24 desanm 1930, nou pèdi plis pase 30 mil Ayisyen an Repiblik Dominikèn. Plis pase 30 mil. Nan moman sa a, se te Sténio Vincent ki te prezidan. Èske w konnen Sténio Vincent pa t janm di anyen? Èske w te konn sa? Èske w konnen jodi a, m ap aprann leson sa a? M ap gade kantite moun ki mouri, jan yo fè depòtasyon, jan yo maltrete Ayisyen, kraze Ayisyen. Nou gen yon premye minis ki pa janm di anyen. Men èske n konnen, menm ti bagay la tou, si yo ta leve yo kòmanse touye nou, p ap gen moun k ap di anyen? Ban m montre nou yon bagay. Kominote entènasyonal la pran sanksyon, ap atake gouvènman dominiken an, e sou plan komès, lòt bagay, y ap atake yo, y ap eseye montre yo ke y ap vyole dwa moun. E bravo, bèl bagay. Y ap met yon ti presyon. Men tande, si n leve la gen 15, 20 mil moun ki mouri nan yon masak Repiblik Dominikèn, n ap mouri pou de tou je nou. Ban m di an bon kreyòl, n ap mouri pou bounda nou. Nou konn poukisa? Paske lè nou fin mouri, non sèlman fanmi nou p ap jwenn anyen, paske yo toujou konsidere nou tankou se yon pakèt fatra nou ye, se konsa yo wè nou. Sa di, p ap janm gen yon grann choz ki fèt vre pou nou ta jwenn jistis oubyen pou wè, m pa kwè ladann. Kwè m si nou vle, ay Dave k ap pale avè nou, m pa kwè ladann. Nou pa nan voye monte. Kominote entènasyonal la ap toujou fè panse jan w wè l panse a. Pa egzanp, ban m ban nou egzanp, yon nèg tankou prezidan Luis Abinader, presyon entènasyonal la jiskaprezan poko fè misye fè bak non, sou depòtasyon l. Malgre yo di misye yo pral pran sanksyon kont lòt enstitisyon ankò, lòt biznis, lòt antrepriz la k pap ka fè komès ak Lèzetazini. Misye kanpe dan bann wi. Misye di li se konstitisyon an l ap fè respekte, lalwa peyi l l ap fè respekte wi. Depòtasyon l ye wi. M pa konn si nou konprann. Cela veut dire que yo fè santi ke yo se yon peyi endepandan, y ap pwoteje peyi yo. Se pa Etazini k pou di yo kijan pou yo jere peyi yo. E de menm, lè yo fè yon masak la, tout sanksyon yo pral pran kontre yo, li p ap siyifye anyen non paske nou gentan gen pil moun nou k mouri. Ki kote m vle ale? Mwen gen yon zanmi ki fè m pa de yon mesaj. Gen espas, se te espas envyolab ke yo te ye. E selon akò ki siyen, espas sa yo ou pa ka vyole yo. Ban m ban nou egzanp. Lopital. Nou wè? Dwa moun. Menm si ou te leve ou te gen yon prizonye nan men w, depi l blese fòk li jwenn swen sante. Èske nou tande? Menm si ou leve, ou t ap fè gè, ou oblije pwoteje timoun piti. Se dwa moun, se bagay ki etabli e non sèlman atravè l'ONU, men se kòmsi se dwa sakre ke yo ye. Lavi timoun. Pa egzanp, nou wè legliz. Nan dènye moman sa yo, libète d'expression, liberté de la religion, yo respekte sa. Lontan, lè yon nèg vini Repiblik Dominikèn, yonn nan meyè pwoteksyon ke l konn genyen lontan, se te di l se pastè. Sa se yonn. Mwen konnen nèg ki konn monte, m ap pale de peryòd 97, 96, bib yo nan men yo, yo mete vès yo sou yo, kòl yo, epi yo monte machin, yo rantre Repiblik Dominikèn, e pafwa yo konn pa menm mande yo anyen paske yo wè se kretyen yo ye, yo wè bib yo nan men yo. Èske nou wè yon lojik? Eben, nan yon zòn Imbert, Puerto Plata, ki rele Baragwanath. Eben, dènyèman la, se pa lontan, moun ki nan zòn sa, se yon batey, se nan zòn nan yon blòk yon batey, moun ki nan zòn sa, yo rele, e yo avize fè fòs de lòd yo. Nou pa konn ki kòman kout dwèt lan fèt. Yo fè m konnen ke genyen yon sèvis, e yon revèy ki t ap fèt, eben, migrasyon, lame, tout debake, yo ranmase plis pase 90 Ayisyen al avè yo. Nan Santo Domingo, nan lekòl yo bay, nan plizyè zòn yo bay pwoblèm nan anpil lekòl. Nan lopital yo, yo rantre pran medam yo anndan lopital yo. Mwen gen videyo la ke m pa ka pataje, paske timoun yo m pa vle YouTube bay pwoblèm. Men m ap gade timoun, plizyè timoun anndan machin, anndan bout kalòj la. Timoun yo pi atè, gen timoun ki toutouni, medam yo pi atè. M ap di, yo pran yo. Kisa, nèg yo debake nan tout zòn batey, yon pakèt kote, pran moun yo pa bann pa pakèt depòte yo. Sè ke se de moun yo depòte, yo pèdi sa yo posede, yo pèdi tout sa yo genyen. Lè nèg yo rantre nan kay yo, yo boulvèse matla, paske yo konnen anpil nan moun sa yo, yo ilegal. Se nòmal, yo ilegal, yo pa ka gon kont bankè. Ti kòb yo sere l lakay, depi yo vini, y ap chèche lajan. Depi yo vini, se yon gwoup gang, se yon gwoup vòlè k nan lari k ap chèche kòb. Mwen poze tèt mwen plizyè kesyon. Èske nou poko konprann si ta gen yon masak ki fèt sou nou, nou p ap gen sekou? Kounye a, si mwen di tou sa, m pa di l pou fè kè nou sote. Men m di l pou ke mwen avèti nou de sa a se yon danje. Nou ka pa wè l yon danje. Kòm nou se yon pèp nou di se Sentoma nou ye, nou ka pa wè l yon danje. Men yon gwoup nèg ki leve, ki kanpe, ki di nan yon mache, yo pral touye Ayisyen ak tout sa yo genyen, manchèt, zam elatriye, si majistra pa vin retire Ayisyen yo la, e si yo ta fè yon masak sou nou, ki moun k ap defann nou? Kiyès k ap, èske nou ka eksplike m ki moun k ap defann nou? Pa gen moun k ap defann nou. E si ou ta leve yon gwoup Ayisyen, yo ta atake nou, nou ta deside mete tèt ansanm, menm si nou ta gen rezon, tande byen sa m di wi. Admettons ke, ban m ba w yon egzanp, nan yon katye, de twa grenn Dominiken parèt, yo atake de twa Ayisyen. Yo ta deside touye yo. Epi tout Ayisyen ki nan blòk la ki ta fòme yon 50, 40 Ayisyen, yo ta deside defann tèt yo. Ou konn kisa l ap ye? Lagè. Tout Dominiken yo nèt ap reyini kòm yon sèl òm, epi yo touye tout. Enkli, m pral montre nou, enkli. Si yo lage lame a vini nan blòk la, premye bagay y ap fè, e sa y ap fè. Y ap vin touye yo. Kwè m si nou vle. M ap kontinye di sa chak grenn konpatriyòt, chak grenn Ayisyen k ap viv Repiblik Dominikèn. Men se pa pou sèlman Ayisyen Repiblik Dominikèn. Ann ale. Ayisyen cheri m yo, mwen, m ap mande nou yon favè. Yon favè ke m pa ka mande politisyen. Yon favè ke m pa ka mande pèsonn. E ke le pèp ayisyen, kit ou te nan dyaspora, kit ou te Ayiti, tande m. M pa vle pale anpil pou pa di ke m pale anpil. Men m pa pale tou paske m se nèg ki pi renmen Ayiti pase tout moun. Men Ayisyen cheri m yo, ann met tèt nou ansanm, ann al refè lakay nou. An nou met tèt nou ansanm pou nou pa, pou nou sispann kouri dèyè ti papye, kanè, viza. An nou fon sakrifis pou nou wè sa n ka fè pou lakay. M ap di nou sa, li tris nou ka pa wè l. Nou lage nan tout savann kote nou ale tankou s on pakèt, on pakèt ti mouton san gadò. Nou pa gen prezidan. Premye minis k ap dirije peyi a s on restavèk. Tout dirijan nou yo se kòwonpi. Gouvènman n gen la a, se bagay grav nèt. Nou pran 10 an phtk, se yon 10 an kraze peyi, piyaj, demagoji, kòripsyon nèt. Èske nou poko konprann ke lè a rive pou nou mete tèt nou ansanm pou nou montre lemond wi nou te divize, wi nou te konn goumen antre nou e nou deside mete tèt nou ansanm pou nou rekonstwi lakay. M gon bagay ke m vle konprann, m gon bagay ke m vle aprann. Mwen menm, M ap mande sa e m ap mande tout nèg ki, m konnen nou yonn tande lòt. Mesye nou tout Peterson, e Koze Pèp, e Vwa Lakay, e Merci Dieu, e Fouco, e Wendy, nou tout mesye, nou yonn tande lòt, nou yonn tande lòt. E konsa l ye, se verite a sa, nou yonn tande lòt. E kit li te e Samy, Machann Zen, nou tout nou yonn tande lòt. Poukisa nou pa comme un seul homme, d'une seule voix? Nou kòmanse avèk yon sansibilizasyon pou nou mande Ayisyen, non sèlman pou nou retounen lakay, men an nou sansibilize tou, paske gon bagay, Gon bagay. Ayiti sou yon pant kote ke pou l redrese, m di nou sa, nou bezwen revolisyon ou eleksyon. E se pa ti mouvman sa nou sot wè la, paske sa yo pa revolisyon. Fòk peyi a ta leve kanpe pou nou fè revolisyon. Osinon, nou fè eleksyon, nou mete moun pou dirije nou. M pa konn si nou konprann. Sa vle di, nou wè ane sa, li ta sipoze pou nou yon ane elektoral. Ayisyen cheri m yo, moman rive pou nou fè yon sansiblizasyon pou non sèlman pou nou lanse rekonstriksyon lakay la, men pou nou lanse pou de bon linyon fè lafòs la, nou vle santi l nan kè, nan vizaj, nan aksyon chak grenn Ayisyen. Mwen lanse apèl la bay tout medya yo, mesye, medya tradisyonèl yo, medya an liy yo, mesye, silvouplè, m ap priye nou, An nou fè sa, an nou mande, an nou mande popilasyon ayisyèn nan, an nou rantre anndan yon pwofon refleksyon pou nou chanje lakay. Paske ka nou grav. Mwen pral fini konsa, paske m pa vle kenbe nou anpil, men m vle kite nou avèk savè sa nan bouch nou. Mwen pa konnen pou lòt peyi. Brezil, Ayisyen k Brezil. E mwen se sa m vle konnen. M vle konnen, èske tout bon vre, Ayiti m reve a, èske l enposib pou m pozisyone m, pou m eseye viv ma petite vie nan yon peyi etranje kote ke mwen pa menm mete nan tèt mwen tounen Ayiti posib. M ap menm prefere mouri ke m retounen Ayiti. Men m vle eseye pou m wè, paske on dit souvent que l'espoir fait vivre. Mwen vle, mwen vle eseye, mwen vle kontinye eseye. Mwen gen yon tan devan m, m ap eseye. Pandan ke m ap prepare m pour l'avenir. Mwen vle al envèsti lakay menm jan ak anpil lòt jèn gason. Anpil moun vle vin envèsti. Ensekirite, kidnaping ak anpil lòt bagay ankò fè yo pa ka al envèsti lakay. Li lè li tan pou nou mete tèt nou ansanm pou nou fon lòt peyi. E si l enposib, m ap di chak grenn Ayisyen, si bagay la pral enposib, fè kòb nou kite Sendomeng al nan lòt peyi. Paske la a, nou ka pran yon masak a nenpòt kèl moman. Se mesaj sa m te vle fè pase. Ban m repete l ankò. Ni moun ki leve k ap envèsti, ni moun ki leve ki gen ti komès, moun ki vin chèche lavi, mwen mande poukisa yo rayi nou otan nan yon peyi e nou pa deside, malgre tou, Tande byen wi, malgre tou, Ayisyen an poko janm konprann, li poko janm.